Men kèk outi ki pi enpòtan pou travay sou Premiere Pro. Se 3 outi ki pi enpòtan pou itilize lojisyèl lan pou travay videyo sou lojisyèl la. Premye outi an se outi seleksyon. Se li menm ki pral pèmèt ou seleksyone kèlkeswa fichye ke ou genyen nan timeline ou an. Se li menm ki pral pèmèt ou touche si toutfwa ekran w lan pa touch, se li menm ki pral pèmèt ou touche kèlkeswa sa ki nan lojisyèl lan pou travay yon videyo, pou travay yon pwojè. Si toutfwa ke mwen ta bezwen drage yon videyo pou mwen mete l la, pou m drage yon videyo pou m mete l nan timeline lan, m ap bezwen pou m fè sou souri m nan pou m fè klik goch sou videyo an epi deplase vin mete l kote m ap mete l lan. Se konsa ke ou drage yon videyo oubyen yon foto kèlkeswa fichye li ye an sou lojisyèl la. Ok, m ap siprime. Ok, e dezyèm outi ke nou pral wè a, se outi cutter. Outi sa a, li w ap wè li tou resanble ansanm avèk yon jilèt. Nòmalman, outi sa a, se li menm ki pral pèmèt ou koupe. Se li menm ki pral pèmèt ou koupe yon pati nan videyo w la oubyen nan foto w la oubyen nan mizik ou an nan espas w ap travay lan. Sou kèlkeswa bagay ou bezwen retire nan yon videyo oubyen yon foto oubyen yon mizik, se li menm ki pral pèmèt ou fè sa. Ok. Twazyèm outi ke nou gen pou nou wè a se outi tèks. Outi tèks lan, se li menm ki pral pèmèt ou ajoute yon tèks sou videyo ke w ap travay la oubyen nan efè ke ou pral travay pou fè videyo a, pou fè tèks la parèt la. Ok. Se 3 outi sa yo ke ou gen pou itilize plis nan travay videyo sou Adobe Premiere Pro. Men outi ke w ap plis itilize a, li rele seleksyon. Paske se avè l ke ou pral touche kèlkeswa sa ke ou wè sou lojisyèl la, se avè l ou pral touche l. Ok. Men pou itilize yo, pou itilize 3 outi sa yo, ou p ap bezwen itilize seleksyon pou ale sou outi cutter oubyen outi tèks. Yo chak la gen rakousi yo. Lè m pale de rakousi, sa vle di ke se yon mwayen ki pi fasil pou pase pou fè yon aksyon. Ok. Si m bezwen monte, pandan ke mwen sou seleksyon, mwen bezwen mete m sou outi cutter an, sa vle di outi pou koupe yon videyo an, m ap fè C nan klavye m nan. Imedyatman mwen peze C nan klavye m nan, outi la ap moute. Outi cutter lan ap moute. Sa vle di ke depi m peze C nan klavye m nan, l ap moute, epi w ap ka koupe kèlkeswa videyo an, kèlkeswa foto an, kèlkeswa mizik lan. Si toutfwa ke mwen bezwen mete m sou tèks, m ap fè T nan klavye m nan. Rakousi tèks lan se T. Rakousi seleksyon an, li se V. E rakousi cutter lan, kote ke ou pral kapab koupe kèlkeswa fichye an, kèlkeswa sa l ye an, se C. Ok. La a mwen sou cutter. Sa vle di ke mwen sou outi ki pral pèmèt mwen koupe yon mizik, yon videyo an la. Ok, mwen bezwen mete m sou seleksyon, m ap peze V nan klavye m nan, li tou chanje. Epi mwen bezwen mete m sou tèks, m ap peze T nan klavye m nan, epi tèks la ap moute. Se leson sa a ke mwen te vle wè ansanm avèk nou. Ok. M panse ke nou pral travay ti videyo sa a ansanm. Ok, kote ke nou pral wè, kote m ap itilize outi yo pou ke mwen fè travay sa ke mwen pral fè a. Yo, m pa konprann ou. Ou just parèt la ou kenbe m nan kòlèt ou e mwen menm. Kòman mwen menm nan? M pa konprann. Sa w ap pase a ou pa konn sa w ap fè a? Ou pa konn sa w ap fè a? Kòmsi ou pa konn sa w ap fè a? Yo, jiska prezan m pa konn de kisa w vle pale non. Ou pòz inosan nan je chèch. Ok. Mwen pral itilize pati sa yo pou mwen kole videyo a pou m ba l yon sans ki nòmal. Ann rekòmanse. Yo, m pa konprann ou. Ou just parèt la ou kenbe m nan kòlèt ou e mwen menm. Kòman mwen menm nan? M pa konprann. Sa w ap pase a ou pa konn sa w ap fè a? Ok. M ap koupe l la. Sa vle di ke pati sa a, mwen pa bezwen l, paske m pral itilize pati sa a nan plas ti pati sa a. Sa vle di ke m ap peze C nan klavye m nan, epi mwen koupe pati sa a. Sa vle di, e pou sa. Lè m fin peze C an, pou ke mwen kapab seleksyone pati ke m pa bezwen pou m mete l de kote oubyen pou m tou siprime l, mwen oblije peze V pou m seleksyon, pou m seleksyone pati sa a ke m pa bezwen an. Epi lè m fin seleksyone l, m ap peze siprime nan klavye m nan. Ok? Epi mwen kapab kole pati sa ansanm avè l konsa, oubyen tou, mwen fè kontwòl Z. Kontwòl Z la, se li menm ki pèmèt ou fè yon, tounen sou yon aksyon ke ou te fè deja. Sa vle di ke si ou te fè yon erè, ou fè kontwòl Z epi l tounen sou aksyon an. Ok. Meyè fason tou, ou kapab pran fichye sa, al kole l ansanm avèk sa, w ap fè seleksyon, w ap pran yon ti ba blan ki moute, epi ou fè siprime li tou al kole ansanm avè l. Ok. Kounya la, w ap wè sa ou M pa konprann. Sa w ap fè a, sa w pa konn sa w ap fè a. Kòmsi w pa konn sa w ap fè a. Ok, m pral retire kòmsi w pa konn sa w ap fè a. Kòmsi w pa konn sa w ap fè a. Ok. Sa k fè ke nou wè m pa itilize outi lan, paske se yon lòt mwayen li pèmèt ou pou avanse, pou retire yon pati nan yon videyo, ou kapab itilize l. Jan w wè m sot itilize l lan. Li te konsa, mwen pran l, mwen rantre l, ok, nan nivo ke m bezwen l lan, epi mwen fè seleksyon nan espas vid lan, epi m peze siprime. L al jwenn ansanm avè l. Yo, sa aprezan m pa fè a. Yo, sa aprezan m pa konn de kisa w vle pale la. Fè pòz inosan non, je chèch. Ok, so mwen panse nou gen yon ide, mwen panse ke nou gen yon ide de sa cutter lan, ki se outi sa, ansanm avèk seleksyon an. Mwen panse nou deja gen yon ide de li menm. Sa vle di ke mwen panse ke nou kapab deja koupe yon videyo, seleksyone yon videyo nan timeline nou. Sou espas tèks la li menm, nou pral itilize outi tèks lan pou nou fini ansanm avèk videyo an. Mwen ale sou videyo an, mwen peze tèks lan, epi se li menm ki pral pèmèt mwen ajoute yon tèks. Mwen pral ekri. Mwen ekri Charelus Image sou li. Mwen peze outi seleksyon an pou ke mwen deplase tèks mwen an. Se sa ke mwen vle nou konnen de 3 outi sa yo. So, mwen panse ke n ap kwaze nan yon pwochèn videyo kote ke mwen pral montre nou lòt aksyon ke nou kapab fè nan montaj videyo. Apre sa ke mwen panse nou deja kòmanse ka travay yon videyo pou kont nou. Mwen panse ke nou deja gen yon ide ke bagay yo pa difisil. Nan pwochèn videyo a, mwen panse ke mwen pral itilize tablo sa a, epi nou pral wè lòt pi bèl bagay ki gen nan aplikasyon. Se pa yon bagay ki difisil jan ke nou panse l lan. N ap kwaze nan yon pwochèn videyo. Tchaw!